Hello, hello, hello. Où sont les fanatik Brezil? M pa konn depi kilè m pa monte live nan Facebook non. Hi Eddy Charles, Mark Nickerson, Luckenson, Les Sonson, Eddy Charles. Baby Altenor, salut. M pa konn depi kilè m fè yon bagay konsa non, live nan Facebook. Bite, bite! Fon ti desann son sa papa. Hello, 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 hello. Jodi an fò mwen te monte. Edson, kòman w ye Ed? Lè Ed, ou mete kè, mete kè, mete kè! Mete kè anba live lan! Kouzin Marlon, mete kè, mete kè! E moun sa k fache a, poukisa w fache a la a? Moun sa k ap voye emoji fache sa, poukisa? Kouzin Marlon, nou la, nou la, nou la! Hi Marc! Mete kè, mete kè, j'aime les cœurs. Wè, mete kè. Wi, pastè, mete. Ou gen Facebook, ou ka monte li si w anvi wè m, si w pa gen Facebook. Ah, n ap chanpyon jiskozo. Jiskozo. Zo. Pita live la fèt nan YouTube, Michou Boulsik. Degaje nou moute. E pa, e se nan Facebook wi ma chérie. Mwen tou wi Dwidwin. Dwin mwen wi chérie. I see you Dwin. Yon Argentine moun ki fache a ye wi. Exactly, li pa tap kalòt yon Argentin. Se yon jwè Argentin menm kap fache a. Bouskile kè, men kè, men kè, men kè. Men kè. Poze kè, poze kè. Hein? M pa wè kiyès, mennaj ou men m pa wè kiyès. On moun konn gon mennaj ou pa konn mennaj la? Al, al kwè m pa konn kiyès non. Al kwè m pa konn kiyès, on moun gon mennaj ou pa konn mennaj non. Frè Tiga kòman w ye cheri? Bon, kilè Argentine te jwe lundi an? Lundi an m tèlman Bonsoir frè Tiga, kòman w ye, kòman w ye? Lundi an moun yo tèlman lapide m paske m te di ke fanatik Brezil yo pa t menm konn a ki ekip Argentine t ap jwe. Gen moun ki konprann se fanatik Argentine, men m pa fanatik Argentine. Men kòman mwen ye, depi apre 7 gòl mondyal lan, m di ke m p ap gade foutbòl ankò. M pa gade, sa ka rive match la pase la, m gade estatistik li. Aprè oubyen avan m al gade estatistik li. Men gade match chita, m ka fè avc. Se pou avc k fè m pa gade match. Se pa paske m pa renmen ekip mwen, se pa paske m pa fyè de ekip mwen, se tou senpleman m pa ta renmen mouri konsa nan yon avc. Pou evite avc, mwen pa gade match. Ok pou evite avc mwen pa gade match. Oh jodi a m pa tap ka gade sou oken pretèks m pa tap ka gade match jodi a. M pa tap ka gade l vre jodi a. Bwa kale bwa kale Robert Bwa kale Kòman nou ye mezanmi sela kèlke tan wi depi m pa fè live nan Facebook jodi an mwen m te di fòm fè live an byen ke m pap ret anpil konbyen minit mwen gentan gen la m pap ret anpil non m pap ret anpil yes m tap tann Brezil m tap tann Brezil mwen tap tann viktwa Brezil la m envite fanatik Brezil yo nan live lan Ay louko Kòman live lan fè parèt nwa konsa limyè a ki manke briye Mwen envite fanatik Brezil yo nan live lan konnen yo pa monte Fanatik Yo pa fanatik Brezil yo non fanatik Ajantin yo Eden pa monte. Pati Tèt Kale pa monte. Yo pè. Yo oblije pa monte. Merci pour les cœurs. Men ekip chanpyon an. Très joli boo. Merci amour. Ou pa nan vil la lontan wi, mwen pa wè w ni tande w nan televizyon. Non Robens, mwen pa la non cheri. Mwen kite vil lan sa gen kèk tan wi. Merci Cyprien pour le partage. Hi Lucianise, kòman ou ye? Lucianise. Hello, hello, hello. Ou vle jwe? Ok. Ki jwe? Bizou pou tout fanatik Brezil yo. Ni fanatik Ajantin yo tou, m pa gen pwoblèm avè nou. Bizou. Ki ju? M pa konnen. Oh, live la pral nwa. Desann li non. Neyou, c'est facile. Kòman ou ye, chérie? W ale? Sa pa fè mal non. Ak bò li. Ou manje? Figi w dekare wi. Mwen menm non, mwen manje aprè. Yo gen konprès sou tèt yo, yo sezi. Monchè, jodi a, mwen reyalize ke fanatik Ajantin yo, yo vrèman fanatik Brezil. Yo pa ba w tan pou gad match lan, yo pa ba w tan pou kòmante. Kòmsi se ekip yo k ap jwe. M pa konprann fanatik Ajantin yo. E gon lòt dekouvèt m fè ankò jodi a. Li pa bon non, lè w ap gade match a gason k renmen gason. W ap veye gòl, y ap veye bèl gason. Neyou, merci pour les cœurs. Pastè Henry kontan. Non, c'est grave, hein, c'est grave. Chita, nan desann ansanm, ou prese, kòman yo pral fè? Nou pral pran machin lan pou nou prale. M pa pran machin. Menm ke nou pral a pye. Ay, Anoy. Neyou m pap okipe w non. Kote m lage w sa? Keyla! Kòman w ye cheri? W ap monte anlè a? Keyla kòman w ye cheri? Salut, salut Keyla. Neyou, ou pa janm ekri mwen. M sonje dènye fwa nou te pale de yon bagay m pa janm tande w ankò. Pa di mwen lage w, Neyou. Hello Felipe. Ale n ale wi. Ou pa gade bagay yo. M kontan paske w byen Keyla. Bizou, bizou, bizou. Selena, granmoun pap desann vre non, sa pral fè? Oh, nan makèt la w prale? Epi fè pipi al avan. Nice bebe, pa gen de ekip an wout vè Qatar, fè live souvan, mwen renmen wèw anpil, ou ka lage nimewo pou mwen? Nimewo 2. M fè live souvan men se pa nan e pa nan Facebook, m fè live nan YouTube, Michou Boutique. Malerezman Keila non, m pa jwe movie ankò. Se biznis m regle kounya. Se afè biznis m regle kounya, m pa fè m pa fè m pa fè depi m pa wè m prale. M pa fè komedyen ankò, komedyen ankò. Telisma, salut. Merci, Telisma, merci, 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 merci. Mwen m parèt tou nwa nan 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 live lan. M pa konnen si se limyè ou yo. Epi nou gentan fèmen pa devan tou. Love you too, Maestro Ezekiel. Thank you, Kayla. Kiyès? Maestro Ezekiel Fortuné, ou konnen l? Ki konnen l? Viewers, e tout sa yo ki devan w lan. Ou pa vle yo? Kisa k pase?